Talè, m pa wè kisa m di w la. M Tu vas où? M di w konsa. Tu vas où? Sa k ap pran la? Kòman sa k ap pran nan? M pa konprann, genlè ou pa konprann. Where you going, Dodo? M di w li, ou vle m di w li nan plizyè lang? A dónde vas, Dodo? Men sa m vle fè w. Pase si w pa konprann youn, m panse kanmenm w ap konprann youn. Si w pa konprann youn, w ap konprann lòt. M di w li nan tout lang ki egziste. M w ap pran charabya yon pakèt bagay kote m, w ap pale m de sesi sela depi w moute live, m wè se sa, se kisa sa gen rapò a sa, sa gen pou l gade m. M tande w prale, bon si w Dodo, si w gen grenn nan bouda w, ale. Bon defwa w konnen m. Oh. Ap doulè. Ou genlè pa konprann. Genlè m eksplike w. Eksplike m, genlè m pa konprann, eksplike m. M di w konsa, ok, ou, m te, avan w rele m nan la, avan w rele m nan, m te konekte ansanm avè l avan. M di w m te live ansanm avè l, ou, e, live la ban m ti pwoblèm, m wè live la pa t vle monte, m pa konnen sa k pase. Kounye a, moun yo te di gen kèk moun ki di yo pa wè m, m di m ap dekonekte, m ap koupe live la, m relanse l pou m vin jwenn li. Kounye a la, pandan kòmsi m koupe l la, kounye a ou tou rele m. Ou tou rele m, ou di m konsa, ou live, ann konekte. Kounye a la, m oblije rele l, m di l, li di m la, li deja konekte a di ban.